Sa w regle nan zòn nan, papa? M konn w blòdè w ye, bro. Ah, nèg poze w konnen menm. Mwen depi avè m ba w, sa w regle menm, di m. Nèg poze lakay la, papa, nèg pa bouje, men. M pa gen mennaj mwen, poze, manzè pa tcheke m ditou, frè. Ah, ou pa renmen mennaj ou, menm? Wi, m pa ditou, monchè. Fò w al wè manzè, menm. Ah, monchè, m pa wè manzè, manzè pa vin wè m, monchè. Tann, ou te resi gen mennaj? Oh, tout fanm nan zòn nan, e mennaj mwen yo ye nèt, wi, frè. Wi, wi, men. Wi. Mezanmi, m ta wè menm jan avè m, men. Ou menm jan nou ye, men. Ah, fè sa, monchè, oh. Tèt chaje. M pa fè erè sa, non, men. Tout fanm yo e mennaj mwen, frè. Tout fanm nan zòn nan. Ah, w ap byen viv menm jan avè m la. Ah, e frè, fò nou ta ye, monchè. Dédicace à la perle. Un peu spéciale, elle est célibataire, le visage pâle, les cheveux en arrière, et j'aime ça. Elle se dessine sur des jupes fendues, et je devine des histoires défendues, c'est comme ça. Men fanm nan ap sot anba, papa. Ou genlè pa gen nonm sou ou menm. Ah, e fanm mwen li ye menm. E mennaj mwen li ye, monchè. Ou pa gen nonm sou ou, monchè. Ah, yè swa mwen ma fanm sa, wi. Bon, m di w fanm nan e fanm mwen li ye menm. Ah, yon moun fou ye, monchè. An kwa w t ap di gen fanm nan? Ou pa gen nonm sou ou, monchè. Ah, e fanm mwen li ye menm. Fanm nan e pou ou li ye menm. Gad, gad pou wè, gad, gad pou wè kout kè sa vini. Cheri a. Bebe. Sa k fè? Kòman w ye? Ou wè la. Lakay w m nan prale wi. Ou wè, men mwen m di lakay w m nan prale. Oh, epi. Sa k fè? Mwen ale. Le men e pa misye ala fanm nan. Konbyen fwa m sezi konsa wi men. Monchè men. Manyen kè m tou wè. Oh no, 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 no.